Se dènyèman m ap tande nèg yo nan travay, nèg yo nan travay, kenzèn konn rive sou mwa travay la ou poko peye nèg yo non. Kenzèn konn rive sou mwa travay la ou poko peye nèg yo. Paske mesye fò n pale, si n pa pale, ann pran egzanp, yo toujou di w maladi kache pa gen remèd. Maladi kache pa gen remèd non zanmi m. Si w gon maladi ou kache l, ki moun ki pral ede w avè l? Pyès moun p ap ka ede w. Maladi kache pa gen remèd. Fòk ou pale pou w di sa w genyen pou yon moun ede w. Mezanmi m si w malad ou pa vle di sa w genyen, kòman m pral fè konnen, kòman m pral fè konnen ki maladi w genyen pou m ede w? Ann pran egzanp ou gon tèt fè mal la ou pa vle m konnen. Pa kont m plen ibipwofèn anndan lakay mwen m te ka ba w l pou w bwè pou w pase tèt fè mal la. Men si w pa di m sa kòman m pral fè konnen? Maladi kache pa gen remèd. On seri de konpatriyòt nèg yo nan travay, kenzèn konn ap monte sou mwa, yo poko peye yo, men yo pa janm di anyen. Poutèt kisa? Paske yo pè pale. Ò pa kont, patwon an l ap komèt enfraksyon. Nou sipoze avèti, pale avèk yon seri de moun, e lè sa moun ap oryante nou, l ap di nou pa A plis B, men sa nou dwe fè, men kòman pou nou defann dwa nou, men kòman pou nou fonksyone. Èske nou konprann? Ebyen mezanmi, ban m envite nou fè yon ti koute e konvèsasyon m te genyen avèk e responsab la konsènan enspeksyon di travay, lè chilyen isi ap vyole dwa moun nan dosye travay, lè chilyen isi ap vyole dwa moun nan dosye travay, lè yo pa vle peye w, ebyen m te fè yon ti chita pale avèk otorite a, ebyen se sa l te di m, m pral gen chans fè nou koute l. Hola, Fran. Pucha, disculpa, estaba trabajando. Mira, te puedo explicar. Aló. Resulta de que cuando se pacta en el contrato el pago de sueldo, ese no puede ser superior a 30 días o un mes. ¿A qué me refiero? Si, por ejemplo, a ti en el contrato te dicen que se te va a pagar los días 5 de cada mes, entonces es de 5 en 5, ¿me entiendes? Es un mes completo o 30 días. Así es como se paga. Si te dicen que es el día 5, es porque el día 5 es el último día que tú debes esperar que te paguen el sueldo. De ahí en adelante, el empleador está en infracción. Por lo tanto, si es que no te paga el día 5, tú debes acudir a la inspección de trabajo e interponer la denuncia. Lo recomiendo 100%, no hay que dejarlo pasar, porque la verdad y lamentablemente los empleadores, cuando tú dejas pasar cualquier cosa, el empleador después se acostumbra. Se acostumbra a no pagar en la fecha, empieza a alargar el tema de la fecha, empieza a alargarlo. Entonces, el compromiso es, yo dije que iba a prestar, digamos, mis servicios para la empresa, pero la empresa también me tiene que cumplir. Así que si es el día 5, el día 5 será. Si no aparece ninguna fecha de pago, no aparece ninguna periodicidad, entonces debe ser el último día hábil de cada mes, ese se debe ser el día de pago. El último día hábil de cada mes. Cuando hablamos de día hábil, obviamente estamos hablando de días laborales, sea viernes, sea sábado.